Lè w se yon chwazi, lè w se yon chwazi de Dye, lè se Bondye menm ki rele w, ki mete men l sou ou, ki chwazi w pou fè sèvis li, pou fè travay li, kite m di w, ou pa menm moun nan ankò. Ou pa menm moun nan ankò, ou pa ka fè sa w vle ankò, ou pa ka deside sa w vle sou lavi w ankò, ou pa ka fè sa w vle avèk kò sa ankò, ou pa ka kite lachè dirije w ankò, ou pa ka antre nenpòt moun ou vle nan vi w ankò, ou pa kapab antoure w de moun ou vle ankò, ou pa kapab, paske w se yon lòt moun. Si w pa rekonèt ke w se yon lòt moun, kòman w kapab fè pwouve w se yon lòt moun? Gon chanjman k fèt, gon tranzisyon. Gon tranzisyon k fèt. So panse w yo, tanperaman w, karaktè w, tout nèt vin chanje. Paske moun ki rele w lan sen, li bezwen ke ou menm pou sen atravè pitit li Jezi Kris. Yes, ou pa menm moun nan ankò. Ou dwe rekonèt sa. Paske nan pami tout lòt yo, li chwazi ti grenn sa l mete l sou kote pou fè sèvis li. Sètadi ou s on mizapa, ou s on eli. Yes, ou s on eli. Men pou pwouve ke w s on eli, fòk ou rekonèt ke w s on eli. Fòk a fè prèv ke w s on eli. Sèvi Bondye s on sakrifis li ye. Si w pa t konn sa, s on òf li ye. S on òf, ou bay tèt ou, ou pa apatyen avèk ou menm ankò. Bondye p ap otorize w fè sa w vle ankò. Amwenske l kite w san w pa rann ou kont. Li ka pa la ankò. Kòmsi lè ou inyore l, Lè Sentespri pale avè w ke w pa tande, ou ka panse Bondye la, l pa la ankò. Paske si l pa ka, si w pa fè plas pou li, li p ap ka rete. Li desann kote yo resevwa l, fò w welcome li pou l la. Men lè w pa mennen yon vi ki dwat, yon vi ki apa pou l, ou fè sa w vle, kòman w panse l ap kapab fè la? Ok, ban m pran yon egzanp ki trè senp. Mwen menm, paske m fè pati la, m fè pati kosmetoloji, m te konn vann cheve, tou sa. Lè w s on machann cheve, lè w s on hairstylist, so cheve w toujou on point, right? Makeup ou toujou on point, tout afè w toujou byen regle. Lè w parèt yon kote, afen ke yon moun kapab, hey, madam, kote w fè makeup ou? Biznis ou tou pase. Madam, madam, kote w achte cheve sa? Yes, s on piblisite li ye. Ou fè cheve w, fè makeup ou byen bèl, ou sot nan lari, si se biznis sa w fè, ou gentan rantre avèk 3, 4, 5 grenn kliyan anplis de sa w te genyen yo, paske w reprezante sa w ap fè a, ou reprezante biznis ou. Men ban m di w, nou pa gen lespri pase Bondye non. Si n te vle pwomote Bondye tout bon vre, nou konn kòman n t ap fè l. So ou menm ki di w nan Bondye, ou bezwen fè prèv la, ou bezwen sanble avèk Jezi, ou bezwen sèvi l tout bon vre, ap gen kritik, y ap pale w mal, yo p ap konprann ou, men ou. Poukisa w oblije kè? Poukisa w oblije? Ou konn pawòl lan deja, kite l penetre w. Ou ap konn verite a e l ap franchi w. So, sètadi sèvi Bondye, mande anpil, mande pou w bay tout ou menm ansanm avèk Bondye, se pa yon pati nan ou menm. Non. Ke lòm p ap konprann ou, men li ankò mye pou fè pati youn nan sa Bondye chwazi yo, ke w fè pati lòt yo. On jou y ap konprann ou kanmenm. An nou viv pou Bondye. Viv jan Bondye mande l lan. Bondye beni w.